Medam, mesye, yon gwo bonjou, yon gwo bonswa pou nou tout, kèlkeswa nan kote n ap koute m nan mond lan, mwen rantre lakay nou kote nou, kòman nou ye? Mwen se Guervil Haiti, yon lòt fwa ankò nou kontan pou n kapab pote videyo denfòmasyon pou ou ki gran pwen k ap domine aktyalite a nan peyi Dayiti kou aletranje. N ap di w pa bliye abòne nou sou paj sa w ap gade nou pou n kapab rive avèk 1000 abòne pandan lane 2024 la. Si w renmen travay la, al sipòte nou sou YouTube, sipòte nou sou Facebook, sipòte nou sou TikTok, sipòte nou sou yon lòt paj ki se Salut tout le monde. Ale nan ti espas wouj la pou wè kote ki make s'abonner a, klike sou li, w ap wè yon ti klòch monte, reklike sou ti klòch la ankò, kite l sou opsyon tout. Tout videyo ke nou lage, ou se premye moun k ap resevwa notifikasyon yo. Mwen renmen nou anpil. N ap rantre nan enfòmasyon nasyonal kou entènasyonal. Nou konnen sitiyasyon an, li yon ti jan kawo sou le plan entènasyonal, donk nan peyi Lèzetazini pandan semèn nan. Donk sa vle di ameriken depòte anpil ayisyen retounen nan peyi yo dèke yo t ap e pran desizyon pou yo rantre sou sòl ameriken an nan peyi Lèzetazini sòti nan peyi Meksik. Nan sans sa, nou konnen anpil fan machann Guervil Haiti yo, nou te toujou di nou sa nou menm ki pa gen ki poko jwenn lè rete nan peyi Meksik pa deplase paske n si nou rantre sou tèritwa ameriken an y ap depòte nou. Nan sans sa, ameriken kòmanse depòte anpil ayisyen ki depasyante nan peyi Meksik ki pa vle rete travay nan peyi Meksik kòmsi yo ta panse peyi Lèzetazini se li menm ki vrèman lesansyèl, se li menm peyi moun kapab viv yo, moun pa kapab viv nan peyi Meksik. Nan sans sa, Ayisyen yo te deside pou yo kapab kite peyi Meksik, donk pou yo ale sou tèritwa ameriken an, enben se konsa ameriken depòte plis pase 74 nan peyi Dayiti. Nan sans sa, nou konnen Joe Biden li ap òganize pou ale nan eleksyon an mwad novanm k ap vini la, e Donald Trump tou kapab patisipe nan eleksyon sa. Nan peyi Izrayèl, donk sa vle di avèk peyi Iran, donk sa vle di ki genyen yon bif kote gen anpil kout zam k ap tire ant Izrayèl avèk peyi Iran. Nou konnen nan dènye tan sa yo, Izrayèl fè anpil pale de li paske sitiyasyon an t on ti jan kawo nan peyi Izrayèl nan jou pase yo, donk sa vle di kote 7 oktòb 2023, donk sa vle di te genyen yon konfli ant Iran, ant peyi Izrayèl avèk peyi Hamas avèk Gaza. Nan sans sa, anpil moun pèdi lavi yo nan konfli sa k te gen an. Men nan moman sa, kounye a se peyi Iran kote Izrayèl deja atake Iran deja atake Izrayèl. Nan sans sa, donk bagay la parèt yon ti jan flou nan peyi sa yo. Nan Repiblik Dominiken, sitiyasyon an difisil kote Ayisyen yo pa sispann kouri devan imigrasyon. Imigrasyon pa sispann maltrete Ayisyen, touye Ayisyen. Yon Ayisyen e kontinye mouri nan Repiblik Dominiken akoz imigrasyon kontinye pèsekite yo. Nan sans sa, nan zòn nan e donk nan zòn Punta Cana, donk sa vle di nan zòn Higüey, nou konnen yon jèn demwazèl ki gen 14 lane, kote imigrasyon kenbe l, yo vyole l, donk sa ta pral pèmèt anpil bri nan Repiblik Dominiken. Imigrasyon nan Repiblik Dominiken pa bay vag, yo kontinye atake Ayisyen yo, kontinye chase Ayisyen yo, paske se sèl imigran ayisyen ki nan Repiblik Dominiken ki an difikilte. Tout lòt imigran ki nan Repiblik Dominiken yo vrèman kite yo trankil, yo pa anmède yo, men Ayisyen yo, yo vrèman an difikilte nan Repiblik Dominiken. Luis Abinader nou konnen eleksyon ki pral fèt 19 me k ap vini la avèk Leonel Fernandez ki pral patisipe nan eleksyon sa. Men nou konnen chak grenn Ayisyen ki genyen sedola dominiken nou konnen kiyès moun pou n bay grenn vòt pa nou an paske nou konnen pandan tout lane, pandan tout 4 lane e Danilo donk e e Abinader nou konnen li pèsekite e re e pèsekite peyi Dayiti anpil. Donk nan sans sa nou konnen pouvwa misye a pa la pou lontan. Donk de tout fason ke nou konnen li gen yon lè l ap fini nan manda l nan tèt peyi a. Donk kominote entènasyonal la mande Luis Abinader pou l ta kapab fè yon refijye pou kapab resevwa Ayisyen. Nèg e anpil nan moun nan Repiblik Dominiken yo ponpe voye pye yo fè konnen pa gen sa pyès paske kominote entènasyonal la ta sanble twonpe selon yon moun nan Repiblik Dominiken. An Ayiti, nou konnen se kanal ki tou kontinye fèt an men nan kanal la Bihia ki nan Wanament nan Dahabong, an kanal la Bihia sa kote Luis Abinader enstale plis pase 3 ponp pou kapab rale dlo a pandan semèn yo epi lapli a te tonbe, li pote anpil dlo ale nan plèn Maribawo, pèp Maribawo a bat bravo lakontantman. Nan kanal la, donk sa vle di nan zòn Wanament toujou, donk sa vle di kote Claude, donk sa vle di kote enjenyè Claude te vizite de kanal Tres Rio, donk sa vle di nan yon zòn nan Wanament, donk pou kapab pèmèt moun sa yo rantre dlo nan zòn kote yo ye a. Donk nan Pòtoprens, sitiyasyon an kawo kote anpil kout bal ap tire, Babekyou awoyo nan dènye tan sa yo, Babekyou voye gwo chante, li chante, li fè konnen, donk sa vle di e polisye yo avèk tout lòt enstans nan peyi a, donk sa vle di yo pa kapab, e l fè konnen don nan jou k ap vini yo, bagay la pral vrèman parèt yon ti jan anmè nan peyi Dayiti. Nan sans sa, sitiyasyon peyi a li kawo nan Pòtoprens, nan zòn Palè Nasyonal, anpil kout bal ap tire, donk sa vle di nou konnen Vladimir Paraison, donk sa vle di ki se chèf Palè Nasyonal la, donk ki enpeche enstalasyon Guy Philippe fèt nan tèt peyi a. Nan sans sa, mò pa sispann konte nan metwopolitèn Pòtoprens lan chak jou. Nan Kafou, plis pase 7 jenn gason pèdi lavi yo anba bal bandi epi plizyè lòt kidnape. Sitiyasyon an rete vrèman yon ti jan kawo nan peyi Dayiti. Nan sans sa, anpil moun ap mande sitiyasyon peyi sa ki kote l prale, èske peyi a gen wout, èske peyi a gen moun ladan l? Paske yon sitiyasyon ki kawo plis pase 3 lane depi Jovenel Moïse fin pèdi lavi l, eben pa gen anyen k serye k ap regle, peyi a se kawo sèlman ki ladan l. Donk pa gen anyen mesye yo fè ki kapab ofri pèp la kòm solisyon nan tèt peyi a, eben yo kontinye ap cheche pou yo kapab fè arimay. Yon Pòtoprens fatra ki sal avèk fatra, tout kalite dechè toksik nan lari kote pa gen okenn moun majistra nan peyi a pa deside pou kapab bay yon kout men nan tèt peyi a. Nan sans sa, sitiyasyon peyi a li vrèman kawo, li depase kawo, donk anpil moun ap mande èske peyi sa pral genyen yon soulajman. Nou konnen sou le plan entènasyonal toujou nan peyi Kenya, donk sa vle di kote chèf gouvènman e chèf Kenya, donk sa vle di ki te an tèt pou kapab pale de sou zafè misyon entènasyonal ki ta kapab rantre nan peyi a, eben nan jou pase yo la, li deja fè aksidan, eben kolonèl sa ta deja pèdi lavi l avèk plizyè lòt moun pami yo. Nan sans sa, èske peyi Kenya, espwa ke yo te genyen, Ayiti te genyen an, èske li posib? Nou pa konnen. Bsap jiskaprezan, mesye yo toujou mande Guy Philippe preparasyon pou kapab rantre pote boure nan Pòtoprens. Nan sans sa, donk sa vle di nou konnen sitiyasyon an li vrèman kawo e Guy Philippe jiskaprezan anpil nèg tankou Claude Joseph, Moïse Jean Charles ki te mete men ansanm pou te patisipe nan chanjman peyi a, eben tout nèg sa yo vire jwenn koulèv 7 tèt la ale nan posesyon caricom nan pou kapab vini avèk gouvèlman defakto nan peyi a. Nan sans sa, n ap mande Guy Philippe kontinye kenbe desizyon l yo fèm pou kapab pèmèt avèk tout rezolisyon ke nou pran pou kapab chanje peyi Dayiti. Nan Okay, donk nan zòn Tòbèk, kote popilasyon an deja atake pou kapab fè kanal, fouye kanal, fè kanal, kanal pi rèd nan Tòbèk pou kapab pote manje nan plat pèp la nan zòn sid peyi a. Nan sans sa, donk peyi Dayiti nou rive nan yon moman se bandi k ap gouvène, pa gen peyi a pa gen leta, leta a envivab, leta a mouri, epi bandi yo santi yo fò, kote nou te tande Jeff nan Kanaran e nou tande plizyè lòt bandi, Izo, nou tande tout lòt bandi yo ki ap fè pale de yo lanmò 100 jou. Ebyen mesye yo tèlman santi yo konfòtab nan tèt peyi a, ebyen mesye yo fè konnen se pèp la ki bezwen amnisti, paske yo menm yo pa bezwen amnisti, paske yo fè konnen donk yo menm yo lib, yo fè sa yo vle, yo gen lajan, yo gen machin, donk se pèp la ki bezwen liberasyon, yo menm yo pa anba baboukèt. Nan sans sa, leta, nou kwè si leta t ap pran nòt, li t ap konprann paske se feblès leta ki mennen peyi a kote li ye la. Nan sans sa, nan Pòtoprens, nan bò zòn Palè Nasyonal, donk yo enpeche popilasyon an pase nan zòn sa, ni rete nan zòn sa akoz kout bal k ap tire. E mesye nan zòn Bèlè yo, tanzantan y ap pote boure, y ap tire sou Palè Nasyonal. Donk sa vle di pou yo ta kapab, mesye yo ta sanble yo ta vle pran Palè Nasyonal. E n ap gade sitiyasyon peyi a nan komin Kafou kote. Donk sa vle di komisarya nan komin Kafou, donk bandi yo pran l, donk sa vle di nan Omega avèk nan zòn nan e nan zòn nan e donk Lamanten, donk sa vle di e donk Lamanten 54 nan zòn sa, donk je kwa, donk gen komisarya sa yo, donk sa vle di kote yo pran komisarya sa yo, mesye yo vrèman yo ap fè dezòd. Men n ap mande mesye yo, si tout fwa nou ta tonbe sou videyo sa, n ap mande nou, paske si nou di se viv ansanm oubyen n ap fè peyi, nou ta mande nou fè yon trèv, paske dezòd n ap kreye nan peyi sa, donk sa vle di ni pandan 30 an, jiska 50 an, e nou p ap kapab rekonstwi peyi sa, paske peyi a deja an reta plis pase 220 lane, ki pa gen anyen, pa gen dlo potab, pa gen anyen ki fèt, ebyen nou kontinye kraze, brize, boule tout bagay ki nan peyi a, n ap mande mesye yo, an nou reflechi kòm jèn gason, paske peyi a pa kapab desann pi ba ke jan l ye la. Donk sa vle di nou kwè si nou ap fè revolisyon, fòk nou kapab kite moun yo an trankilite lakay yo, pou moun yo kapab bouske lavi nan Pòtoprens. Donk nou konnen ayewopò entènasyonal yo jiskaprezan pa gen anyen k serye ki kapab fèt paske bandi yo toujou kontinye ap atake tout zòn ayewopò yo epi nan zòn Okap Ayisyen tou kote yo ta arete yon jèn gason avèk plis pase 400 mil dola ayisyen donk sa vle di ki ta pral achte bal e pou voye bay bandi nan zòn Latibonit. Nan sans sa misye deja ap kizine nan nan peyi Dayiti. Nan sans sa, nou kwè se tout sa yo nou te gen kòm enfòmasyon di jou pou jounen jodi ki se 21 avril 2024 la. N ap mande w rete konekte, n ap mande w peze ti pous la, pa bliye peze ti pous la pou w kapab montre m ou apresye travay n ap fè a. Mèsi tout moun, a la pwochèn. Tchaw tchaw!